Ti chodyè, di m non, ou si w renmen m tout bon vre? Oh, ah wi cheri, m renmen w ah. Epi bebe, men poukisa se kou w fin rive anba bouch dyab la la a? Se kounya la w ap mande m èske dyab la ap manje w? Ah cheri, mwen tèlman pè la cheri. E si mari m parèt? Mari m se polisye wi. Ah cheri, pa enkyete w. M pa bezwen wè la, mari w la byen lwen ap kouri dèyè vòlè. E mwen e pa vòlè m ye cheri, m pa manyen sa k pa pou mwen. Se afè pa m bebe. Kisa? Ki grimas sa n ap fè nan kay mwen an la? Ah, ok. Nou pral konn jòj. Ou wè ti chodyè, men sa m t ap di w la wi. Ah, patwon, pa fè son pwès pou granmesi, rilaks ou. Sa w ap gade a e pa sa non patwon. Sa w ap gade a e pa sa, se nan dòmi w ye. Al pase ti dlo nan je w pou wè. Anhan, sa m ap gade a e pa sa? Ya, ou gen rezon wi gason m. Je sa toujou ap ban m pwoblèm. Talè, m ap vini. Oh, patwon, zam tou? Non, sa w ap gade a e pa sa. Pa enkyete w. Se yon bout fig ki nan men m la. Vagabon! Oh, epa misye disparèt mesye. Hey! Bon, sa misye te panse la mesye? Misye panse se premye fwa y ap kenbe m? Moun tankou m wi, jèn jan tankou m pou m pa ta gen pou m disparèt? Ah! E ban m gade, bon, ki kote m dwe tonbe la? Kisa? Epa se anndan yon prizon m tonbe?